Hello mezanmi, sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou anfòm. Jodi a nou pran ti bout tan sa pou nou fè ti bout videyo sa, se yon plezi pou nou pou nou esplike de WhatsApp, de WhatsApp Delta. Nou jwenn anpil kòmantè k ap pale de videyo sa, k ap pale de WhatsApp sa, WhatsApp sa ap bay pwoblèm, l ap espire. Pil detay de WhatsApp sa. E se poutèt sa, semèn pase a nou te fè yon videyo ki pou te moutre w kòman pou te mete misajou sou WhatsApp Delta. Men gen anpil moun ki manke konprann sou sa, ki pa gen konprann sou sa. Ok, n ap pran ti tan pou nou salye tout, nou salye tout ansyen abòne nou an yo, e n ap pwofite salye tout nouvo abòne la yo tou. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, pa neglije abòne. Pa neglije kite yon kòmantè pou di nou kisa ou panse de sa ki travay la. N ap salye de kèk dènye kòmantè ki te pataje, ki te pale de WhatsApp espire, de WhatsApp Delta. N ap salye de twa moun ladan. Nou pral pran de twa moun ladan. Ok, n ap pran de dènye kòmantè a yo ki te nan dènye kòmantè pou videyo sa. Nou te gen Beken Estinfo ki te di, baz, silvouplè, èske ou esplike kòman pou rekipere WhatsApp Delta li lè li espire? Pa m lan espire, mwen pa konn kòman pou m rekipere l. M ap tann ou baz. Dak. Sa se te yon kòmantè ki te, nou pral pran yon dezyèm kòmantè ankò, nou pa fè twòp kòmantè, n al pran yon dezyèm ankò. Ok, nou te gen dezyèm kòmantè ki te se res baz pa m, kòman ou ka ede m silvouplè? WhatsApp Delta pa m nan ap ban m pwoblèm. Se sèlman ekri mwen ka ekri sou li. Menm pwofil mwen pa ka chanje sou li. Mwen konn mwen nan kòman ou ka ede m silvouplè? Sa se te dezyèm kòmantè. Se jan w ap gade a la mesye sou ekran la, se jan w ap gade a, WhatsApp la konn parèt konsa, nou di konsa li espire. Men pafwa WhatsApp la li pa espire vrèman. WhatsApp la mande nou pou n update li. Update WhatsApp la osinon mete WhatsApp la ajou, mete mise à jour sou WhatsApp la. Pafwa se yon vèsyon ki fèk soti nan WhatsApp la. Pafwa gen WhatsApp vèsyon yo soti pa chak 15 jou, li gen dwa 15 jou, li gen dwa chak mwa, li gen dwa 3 mwa. Chak WhatsApp yo vèsyon yo soti nan yon fason diferan. Pafwa se yon vèsyon ki soti, yo mande w pou mete WhatsApp la, pou chanje vèsyon WhatsApp la, pou mete l nan vèsyon ki nouvo, ki fèk vini an. Men WhatsApp la pa espire vre mesye, ok. Afè WhatsApp espire a, byen petèt m te kapab di se yon moun ki, se yon moun kòmsi li te fè yon moun voye WhatsApp la pou li pa Bluetooth, se moun sa ki jwenn WhatsApp la, ki li wè l make espire sou ekran pa l la. Men nan zòn nan pwomosyon kote pa, kote bò kote pa m ye, bò lòt kote ye, m ta di moun ki WhatsApp, ki ka jwenn WhatsApp espire a, se kòmsi moun Ayiti. Men lòt moun yo, kòmsi lòt moun ki nan lòt peyi, yo p ap jwenn bagay espire a. Y ap jwenn WhatsApp mete ajou osinon update WhatsApp la, se konsa. Men afè espire a, pa gen sa sou WhatsApp la. Men se menm pwosesis la afè pou mete WhatsApp la, mise à jour a, update li a, se menm fason mesye. Se menm fason an, se jan m di w la. Update WhatsApp la osinon mete mise à jour sou WhatsApp la. Depi nou pa fè sa, nou ap wè WhatsApp la vini l bloke nan men nou. Lè l mande pou n fè sa. Depi l mande pou n fè sa, se mete l rapidman. Depi nou pa fè l, WhatsApp la vini rive l ap bloke nan men nou, pa ka fè anyen sou li. Ok, m te sòti yon videyo semèn pase a ki te di kòman ou kapab mete WhatsApp la mise à jour. Se menm jan, lè w gen yon vèsyon ki sòti, se menm jan tou ou fè l tou. Ou menm ki ta renmen jwenn ak videyo sa, w ap klike anlè a la. W ap klike anlè a la, w ap jwenn videyo sa k ap pase anlè a la, nan link sa. Ou kapab mete mise à jour sou WhatsApp ou a. Osinon update WhatsApp la tou. Oubyen n ap kite link WhatsApp sa nan deskripsyon videyo sa pou ou. Se konsa ou kapab fè tout bagay sou WhatsApp la. Ok nèg pa mwen. Tchaw tchaw, ou menm ki fèk nouvo sou chanèl la, pa neglije abòne, pataje videyo a. Se konsa ou kapab ede nou. Tchaw tchaw, n ap wè yon lòt videyo ankò. Ala.